Se laplant Bedjine Gabriel. Netwaye sann ou, Mabi. Bwè Mabi, Mabi, Mabi. Glase Mabi, bwè Mabi. M ap vann mabi depi lontan. Kiki pa apòte anyen pou mwen, men m ap goumen avè l, ke l ban m. Paske lavi a di pou mwen, paske bagay li, bokit la lou nan men m, e m ap vann, m pa ka vann, epi m ap panse a demen pou m al lekòl, m ap panse a demen pou m bay timoun yo manje, epi m pa vann. M konn rete konsa, m di, Bondye pran m non, kè se mwen ki pi pa bon. M gen de timoun, e se avè l mwen peye lekòl mwen, se avè l mwen peye syans enfimyè m, se avè l tou mwen peye de lekòl timoun mwen yo. Epi, m ap goumen avèk lavi a, men de bokit yo pa ka pote anyen pou mwen, se goumen m ap goumen. Mwen pa gen pèsòn ki pou ede m, men kanmenm, Bondye ban m posiblite pou m fè 10 goud. Men sa 10 goud la m ap goumen avè l. Bon, se li mwen jwenn paske mwen pa gen ase mwayen pou m vann lòt bagay. 4 an m ap vann mabi a. M gen 2 zan nan syans enfimyè. Ki lekòl? Canès Delma 17. Non, li pa pran responsablite m, se mwen k ap goumen avè yo. Eksplike nou kòman w ap viv, kòman w ap viv, ki jan bagay yo ye menm. M pa byen viv, nan sans. Si m di w m ap byen viv, m nan manti avè w. M pa byen viv, paske kote m ye a, e pa pou mwen l ye. E tou dènyeman la, yo mande m kote m ye a. Epi, chak jou m ap reflechi, m ap panse. M pa byen viv. Men ki jan anviwònman w lan wè w avèk ou menm ki nan syans enfimyè epi k ap vann mabi a menm? Ki jan moun bò lakay ou wè w oubyen kamarad klas ou yo? Pa gen moun ki konnen si m ap vann mabi. Ah bon? Non. Pa gen moun konnen si m ap vann mabi. Ok, si toutfwa yon lè ou ta rankontre yon moun ou pa t swete rankontre pandan w ap vann mabi a, ki reyaksyon w t ap genyen? M p ap pè, m p ap timid ke m ap vann mabi. Ok, ou nan dezyèm ane syans enfimyè, nèspa? Nòmalman ou te ka fè plis ke vann mabi a. Kijan w wè avni w, kijan w wè tèt ou an Ayiti? Bon, tèt mwen, avni m pa nòmal menm ditou pa. Paske konnen peyi a pa bon, pa gen travay, pa gen anyen, oblije se sa m fè. Si te gen travay, m kwè petèt m ka travay, m t ap travay. Paske jèn yo pa pote anyen ditou, jèn yo se prèske mizè y ap pase nan peyi a. Ok, nòmalman, e a konbyen bokit mabi ou sòti lè w ap pran lari? A 2 bokit. Li pa nòmal pou mwen. Se goumen m ap goumen ke mwen di nou sa, li pa nòmal pou mwen. E pa kòb mwen antre. Men pou m pa gade timoun yo, lè yo grangou, pou m pa gade tèt mwen lè m benyen 5 goud mwen fè l. Men kijan w fè peye inivèsite a? Bon, mwen antre nan yon ti sòl, mwen goumen, mwen goumen, e pa peye m ka peye sòl la non, men mwen goumen kanmenm pou m antre. Paske e chak, m konn pale a direktè a, mwen di men kòman m ka peye l, men kòman m ka peye l pou m ka aprann metye a. Konbyen kòb ou peye inivèsite a? 7000. 7000? Chak ane? Chak ane. 7000 kisa? Goud, dola? Dola. 7000 dola. 35 000 goud. Pa ane. Ok. Pale nou de pakou mabi a w ap vann nan. Kòmsi lè w leve le maten, di nou kijan mabi a ou prepare epi kijan ou pran lari, ou pran beton an pou al vann mabi a. Esplike nou. Kòman m prepare mabi a? Wi. Kijan w prepare l epi apre kijan w pran lari a, kijan pakou a ye nan yon jounen. Esplike nou kijan w vann mabi a nan yon jounen. Nan yon jounen, m pase anpil mizè pou m vann li paske w konnen pa gen lavant. M pase anpil mizè. Epi lè m vann tou, m mete sa m gen m mete nan sòl epi sa pou m manje, m manje. Tankou lè w leve pou prepare mabi a. Di nou, tankou, fè tankou se kòmsi yon mabi ou pral vann nan lari a la. Esplike nou yon jounen mabi. Ou leve, ok, ou leve. Di nou kijan w prepare mabi, ou soti. Esplike nou yon jounen, tankou yon jounen mabi a. Tankou w al vann mabi a, epi apre w al lekòl. Pale nou de jounen. Non, bon, ok. Yon moun ki pa konnen, esplike moun nan k ap gade w la. Lekòl mwen se 3 jou pa semèn. Se madi, jedi, vandredi. Jodi a, sa k fè m pa ale, se paske m pa t gen kòb machin. Men yè m t al lekòl. Jodi a m pa t gen kòb machin, m di bon, si m pa gen kòb machin, m obligatwaman pran bokit la. Men se rès jou yo m pran lari a, m pran lari a pou m fè kòb machin avèk kòb manje timoun. Donk jou w al lekòl, ou pa al vann? M pa al vann. M al lekòl le maten. Ok, a ki lè w al lekòl e a ki lè w tounen e timoun yo? M al lekòl a 8 è, m ap antre lakay mwen a 4 è daprèmidi. Timoun yo konn vini pou kò yo lè yo sot lekòl. Di nou non, ki estrateji ou te fè ane pase pou te peye kay la? Bon, anpil goumen, anpil, anpil goumen, anpil mizè, anpil traka m fè pou m peye kay la. Paske se goumen m goumen nan lari a pou m kapab fè efò pou m peye kay la. Konbyen yon bokit mabi koute w? 100 dola. Lè w vann li, konbyen kòb konsa w antre sou li? 100 dola m fè sou li, chak jou m antre a 100 dola. Ok. Kòmsi ou fè, ou depanse 100 dola, ou rantre 100 dola? Non, m pa depanse 100 dola. Sa vle di si m achte machandiz, m konn achte machandiz pa kenzèn, epi chak jou m mete 100 goud on kote pou m ka retounen achte ankò. Ok. Nòmalman, e jan w eksplike nou la, ou parèt tankou yon moun ki gen anpil kouraj, k ap kenbe. Men, pou konbyen tan ou panse w ap ka kontinye reziste ak frap lavi a ap ba ou? Bon, sèl Bondye ki konnen, paske se Bondye ki pou di yon mo pou nou. Paske m pa ka di anyen, paske se Bondye sèlman. Depi Bondye vle m, m sòti ladan l, l ap retire m ladan l. Paske gen de bagay ou pa ka fè, se li ou ka fè ou fè l. Kanpe, pa bon. Ok, madam Medjine, esplike nou ki pi bon moman epi move moman depi w ap vann mabi a? Pi bon moman? Wi, epi move moman pandan w ap vann mabi a. Pi bon moman m. Se pandan ban m pran, ban m posiblite a byen. Ok, èske sa rive pafwa gen yon bagay ki rive w, yon aksyon k pase epi w regrèt antanke yon etudyant an syans enfimyè ke w ap vann mabi? Bon, gen de pafwa m p ap ba w manti, m konn chita la lè wè m pa vann, dlo koule nan zye m wi, m konn di Bondye pran m. Paske lavi a di pou mwen, paske bagay li, bokit la lou nan men m e m ap vann, m pa ka vann, epi m ap panse a demen pou m al lekòl, m ap panse a demen pou m bay timoun yo manje, epi m pa vann. M konn rete konsa, m ap di Bondye pran m non, kè se mwen ki pi pa bon. Ok, men èske sa pa konn rive pafwa lè yon moun lakay ou, moun bò lakay ou konnen mabi a w ap vann, men yo di w yon pawòl ki fwase w, men sa fè w mal anpil. Pa egzanp, moun nan konnen mabi a w ap vann, men li di w yon bagay ki fè w mal anpil de mabi a w ap vann nan. Sa pa konn rive w de zanmi w oubyen moun bò lakay ou? Wi, sa toujou rive m wi. Lè konsa, kijan w reyaji ou menm? M pa reyaji anyen, senpleman m ap priye Bondye fò pou Bondye retire m ladan l. E kounya, ki estrateji ou pral mete an plas pou kapab peye kay sa a? Kay la bout kilè tou? Depi kilè? Kay la bout? Kay la bout an mwa fen mas la. L ap bout fen mas. E ki estrateji ou pral anplwaye pou kapab peye kay sa ankò? M poko fè anyen pou m peye l. M poko fè anyen pou m peye l. Senpleman, e panse sèlman m ap panse. Men timoun sa w genyen an, ki laj timoun sa yo? M gen youn 14 an, m gen youn 2 zan. Men timoun sa yo pa konn jwenn fawouch paske manman yo ap vann mabi. Èske yo pa konn poze w kesyon tou poukisa e mabi yo vann tou? M gen timoun ki gen 14 an, li ki konprann, li di si l te gen papa, aktyèlman la li te ka rive lwen. Konprann? Donk papa yo pa pran responsablite anvè de yo. Non.